Ou t al fè bòbòt ou? M pa janm fè bòbòt mwen. Ah, gon lè w te, se pou sa w bliye, gon lè ou te di w fè bòbòt ou. Sou Facebook. Mwen ki te di m fè bòbòt mwen sou Facebook? Wi, bon bagay konsa. Sa vle di ou fèt konsa, jan m konn wè bòbòt ou nan videyo yo. Jan w wè l ye a, gwosè l ye a, m fèt avè l konsa. Bon m t al, non, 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 non. M t al, m te monte sou Facebook, m te di moun yo konsa m retire nan bòbòt mwen, paske y ap plede di bòbòt mwen twò gwo. Sa fè 3 zan, m fè live pou, m retire nan bòbòt mwen. Ha. Really, really. Yes, m gen videyo a la sou paj mwen. M te al retire nan bòbòt mwen. E kounye a chak lè w vin gwo, bòbòt la vin gwo ankò, m pral retire ladan l ankò la. W ap bay blag kounye a? Non, m serye. Yo konnen depi m di m pral fè yon bagay, m pral fè l wi. Epi tou, ou pa may tankou pou refè kò w, ou afiche. Paske gen medam yo ki fè l, yo pa vle. Yo pa vle pale. Ajan m pou mwen. Gade, gade Nicki Minaj, Cardi B, moun sa, depi yo fè kò yo, ou konnen, yo pa care. Of course, y ap rele tèt yo fake titties, fake ass, yo pa care. I don't care. Se kòb mwen m peye. Se kòb mwen m peye m fè kò m, m pa mande moun prete kòb pou m fè kò m. So, tout, chak ane m ap depanse kòb pou m fè kò m, se kòb mwen l ye. So, m pa wè poukisa m ap kache l. Ann di daprè ou, konbyen kòb ou panse ou depanse an tou? An fè kò w? 60 000 dola. Si m ta kontwole. Gentan nan 60 000? Petèt li gen dwa plis tou. E ou pral refè vant ou? Oh, bon, atan, gon kesyon la, talè, talè. Èske l pa ban m enfeksyon? Non. Yon bèl kesyon, wi. On ti lipo m pral fè, paske lè m kanpe, fòk lè m chita, li ban m on ti fat la. Moun ki di enfeksyon, pase, pou m byen di w, m pa pale de ou. Mwen m konnen gen medam ki fè kò, yo ta vle fè kwè, gen ti sant, gen ti dlo. Non, e pa vre. Mwen menm li pa ka bay ti sant paske m pa konn met kilòt. Tout moun wè rad sou mwen yo, lè m ap mete yo, m pa met kilòt. Moun ki gen ti sant, se moun ki met kilòt. Sa vle di kò moun ap fè dlo, kò m pa fè dlo. O lè w fin fè kò w pa sipoze met kilòt? Non, paske m pa renmen met kilòt. Ou san kilòt la? San kilòt, san soutyen. So, ou single? Bon, m di w, ou se. Moun ki di èske l bay enfeksyon, non, m te pran enfeksyon lan tete m, paske m t al jwe twò bonè, lè m al jwe kliyan yo, fanatik yo ap mande eskiz mwen, m te pran enfeksyon lan tete m aprè 5 an, epi m te gon silikòn, m al retire l. Nou ka wè m pa gen silikòn, sa fè lontan. Kijan fanatik yo ap squeeze? Sa vle di lè w al jwe ou bay tete w pou yo manyen l? Non, non, lè w al jwe gen moun yo wè w rekonèt yo, se moun ou konnen, moun ki te bò lakay ou, moun ki te leve ansanm avè w, moun nan wè w, l ap ba w akolad, li squeeze ou. You know, gen moun ki tèlman squeeze ou fò, do. Pase m sonje yon lè mwen ap manyen bòbòt ou nan yon foul, ou pa di anyen. E fanm yo k t ap manyen l, e pa t gason. Li mèt, kounye a imajine ou ta gen yon nèg, nèg lan di, ah, m pa renmen sa non, bagay majo mix sa. Fanm yo ka manyen bòbòt la, e gason m pa vle manyen. Depi w al jwe fanm ka manyen bòbòt ou. Yes. E si yon masisi? Fanm konn masisi? Fanm konn lesbyèn? Non, si yon masisi, tankou yon egzanp, yon gason k masisi, èske w ap kite l manyen l? Men yon gason masisi, no matter what, se yon gason li ye wi, kada li pa yon fi. Ann pran egzanp Tati Janèt. Lè w ap gad Tati Janèt, se yon fi. Non, li pa yon fi, yon gason li ye, paske si m touche l, m ap wè se yon bwa l gen devan l. Devan l pa pla. So, yon masisi pa gen dwa manyen bòbòt ou? Non. Bon, masisi pa pran feeling nan fi. Ebyen masisi a pap janm vin manyen bòbòt ou tou non. Paske masisi a santi son fi li ye menm jan avèw. Li pap vin manyen bò, li pap fèl fasil. Ok, Major Mix e. Gen anpil prensip do. Yeah. Anvan n al pi lwen, ou soti nan Major Mix, nan Marjorie Séduction, ou tonbe nan Major Mix. Yes. On foli, tankou ou wè moun ap fè DJ ou di, ah bon m al fè tou. Non, pa di on foli. Nou rive lwen avè l. Pa on foli non, m pap janm di on foli non. Non, kijan w di w ap switch? Kòman m di m ap switch la? Tankou, ou se Marjorie Séduction, ou toujou ap poste videyo, w ap fè 2 milyon, 3 milyon nan yon jou, w ap mezire rad. Sa vle di m ba w te bezwen lòt bagay ankò, epi yon bon lè m tande se pa Marjorie, se Major Mix. Oh, paske ou konnen tout moun gon aktivite yo toujou renmen fè, gen moun ki renmen jwe foutbòl, gen moun ki renmen al nan bal, gen moun ki gambling, ki jwe kasino, gen moun se klèb yo renmen. Chak moun gon aktivite, so m te wè aktivite DJ a te bon mwen. M te konn ap travay nan yon restoran, kote ke nou te konn gen DJ chak dimanch. Men, gen kèk dimanch, si pa gen DJ, se nou menm, nou toujou gen set yo la, nou toujou gen tout bagay mizik yo. Epi nou menm k ap travay la, k ap fè sèvis, waitress, se nou menm ki chanje mizik yo, epi sa te rete nan mwen menm. Li te rann mwen santi kòmsi m se yon DJ, paske lè m ap travay, DJ a pa vini, se mwen menm k ap chanje mizik. M pa ka di k te konn ap jwe, paske m pa t konn jwe, m te jis konn ap chanje mizik yo. Epi apre sa, gen yon lè, yo te vin ap fè yon konpetisyon DJ Showdown. Yo te bezwen yon female DJ from Haiti ki pou te ranplase, ki pou te reprezante. So, m te santi, m te vle al reprezante, men m pa t yon DJ. Kounye a m vin mande yon zanmi m, yon patnè m ki rele Denis, epi m mande l èske l ka aprann mwen DJ, l di m ok, pa gen pwoblèm, m di ok, m ap aprann DJ next year, nan lòt ane k ap vini, lè y ap fè DJ Showdown sa, mwen pral reprezante female Haitian DJ nan Sen Maten. Yo te pran vre? Yo pa t fè l ankò. Yo te fè l yon sèl fwa, yo pa t fè l ankò. Epi m tou DJ tou. Oh, so w aprann li? M aprann li, yes, m aprann li. Konbyen tan l pran? Konbyen tan l pran? Pase pou byen di w, m konn wè w ap jwe, men m pa konn wè tankou full set lan, tankou m konn wè ti bout videyo. Sa vle di m pa konn si w antre byen, m pa konn si w soti byen. Non, lè m ap jwe. Konnen m p ap janm poste yon full videyo. Si m poste yon full videyo, li p ap fè views pou l ta fè a. Nou toujou ap chache pati ki pi enteresan. Nenpòt atis la, nenpòt kote l ap jwe a, l ap toujou chache pati ki pi plis moun yo fokis la. Sa moun yo renmen wè a. Ou konprann sa m di w la? Se li yo toujou poste. Yo p ap janm poste full event lan. So, mwen jwe partou. Mwen jwe nan tout peyi. Nan tout peyi nèt, but Kada ou ka wè m jwe tout, chak weekend. Sèl weekend sa la m pa jwe, m te gon pwogram Sen Toma, yo cancel li pou le 14 février. So, Wi, ou jwe tout kote, men mwen, men kijan m wè l. M toujou panse, m di, ah, genlè poutèt ou hot, kò w, w ap atire moun yo pran w. Men m pa kwè e paske yo panse w fò vre. Non, m fò, m fò anpil. M bat anpil nèg yo lan jwe. Non, m konnen ou fò.